Mezanmi, move nouvèl, move nouvèl. Pou tout Ayisyen ki ta renmen vin Brezil nan moman sa a, n ap mande w fè anpil pridans. Anpil Ayisyen tou ki ta bezwen ale Ayiti, fè anpil pridans. Gen yon gwoup moun ki chwazi mete ansanm pou yo fè, m te kapab di, yo golpe, ke yo rele o Brezil, ki se fwod, menm jan w te kapab di an fransè, oubyen ou te kapab di moun sa yo se de gang ke yo ye, menm lè li pa gang, m te ka di nan kokayin eksetera, men se moun ki mete tèt yo ansanm, k ap vann fo biyè avèk Ayisyen parèy yo. Atansyon, se pa Brezilyen k ap fè sa, men se Ayisyen k ap vann fo biyè pou moun ale Ayiti osinon soti Ayiti vin Brezil. E sitou, biyè sa yo toujou pi ba pri, epi yon fason pou yo kapab vann ou fo biyè a epi ou menm pou w pa ka vwayaje avè l, lajan gaspiye, lajan pèdi nan moman tout moun nan nesesite. Mezanmi, nou envite w swiv videyo a jiska lafen, nou pral esplike w kòman sa ye, kisa Ayisyen ap pase nan moman sa a, n ap mande w pataje chanèl la pou nou, pou plis moun kapab rive tande nouvèl sa. N ap pran yon ti poz pou n moutre w kijan pou abòne nan chanèl la, n ap tounen. Ok, m espere ke w te peze bouton ki make subscribe la epi w te mete yon like anba videyo a. E pa bliye, lè w fin tande mesaj la, pataje l pou nou silvouplè. Mezanmi, ann pale, ann fè yon ti koze ansanm avè w. Ou menm ki se Ayisyen, Ayisyen parèy nou mezanmi, Ayisyen pa ka met tèt ansanm depi o kòmansman jiska lafen. Èske l pa ta lè pou n ap poze kesyon pou n konnen sa k ap pase Ayisyen konsa oubyen èske se orijin nou ki ap ban nou pwoblèm sa yo? Kòman w ka konprann nan moman ke tout moun bezwen vwayaje paske lavi a pa bon pa bò lakay nou, men poutan se moman sa lòt moun menm ap chache opòtinite pou yo fè nou mechanste? Alò, nou pa pral di fè kòb sou tèt nou non, paske lè yo fè kòb sou tèt ou, petèt sèvis ou bezwen yo ba ou l kanmenm, men yo konn fè w peye plis ke sa. Lè sa nou ka di moun nan fè kòb sou tèt ou. Men lè w gade, yo fè w achte yon biyè epi w pa vwayaje, mezanmi, sa se krim. Ebyen, jounen jodi a la, nou t ap swiv sou TV Record, ki se yon chèn televizyon o Brezil, ki te fè yon mesaj pase. Mesaj sa te pale de Ayisyen k ap vann biyè, k ap vann fo biyè avèk Brezilyen, ebyen Brezil, avèk, eskize m, avèk Ayisyen, ebyen pou Ayisyen sa yo kapab tounen al wè fanmi yo Ayiti. Pandansetan, biyè sa yo pa anrejistre okenn kote. Mezanmi, èske w ka tande, èske w tande nouvèl la, mezanmi? Èske w tande kòman Ayisyen mechan? Ebyen, ban m di w, sa k vin pase, se ke Leta kòmanse pran mezi pou sa, Leta peyi Brezil kòmanse ap chache mete anba kòd Ayisyen ki nan sa k pa sa, k ap vann moun fo biyè, osinon ki vann yon biyè epi ki pa ka pwouve sous biyè a. Sa vin rann ke li vin pi difisil pou yon moun vin Brezil, paske kounye a tout moun pral oblije pase pa vwa legal. Men sa pa vle di p ap toujou gen wout kwochi non, men l ap fèt ak plis pridans. Kounye a, yo vin mete plis zye sou nou pou yo wè kijan yon moun ap vann yon biyè. Kidonk, lè w fin vann moun nan biyè a, moun nan dwe konfime ke biyè a anrejistre sou sistèm nan. Anpil lòt Ayisyen menm nan, men kisa yo fè? Yo pibliye yon enfòmasyon, m te kapab di ki pa sa, epi yo vann biyè a. Atansyon, atansyon Ayisyen. M te kapab di sa, m konnen nou n ap soufri de Ayiti, se anpil pwoblèm, se anpil difikilte, nou pa menm ka manje pafwa, nou oblije ap sanble ti kòb la pou n al chache lavi miyò. E nou gen anpil fanmi pou n ede. Mezanmi, trè pridan lè n ap achte biyè. Trè pridan, trè pridan. Pa an afè a nenpòt ki moun. Bon, mwen menm, m te ka al pi lwen, m te ka di w, pa an afè ak moun ke ou omwen ou pa konn kote li sòti, kibò w ka jwenn ak li. Poutèt kisa? Paske gen de bagay, m te kapab di, si moun nan konnen ou konn kibò l sòti, ou konn fanmi l, gen de bagay li ka pa fè. Petèt li te ka genyen fanmi l yon ti krentif. Men, ann di lè Ayisyen ap fè mal, yo konn san konsyans. Si m te tande yo te di m Brezilyen t ap vann nou fo biyè, la nou tout t ap revòlte paske n t ap di se etranje k ap fè nou mal. Men lè se moun lakay nou ankò k ap fè nou mal, mezanmi bagay la mande pou nou reflechi anpil epi pou nou kòmanse mande sa k ap pase Ayisyen konsa. Èske se san bandi ak nan tèt nou depi okòmansman ki rann menm lè gon ti pwoblèm ki te ka rezoud nan yon ti senp konvèzasyon, li oblije rezoud nan pwoblèm. Enben se sa k ap pase Ayisyen patou kote n pase, nou kite tras nou. E sitou, yon tras negatif. Kèlkeswa jan l te ye, konn tande yo di w Ayisyen te konn al nan yon peyi san viza. De twa zan apre, w ap tande yo vin di w non fòk nou gen viza. Enben mezanmi, mete nan tèt ou, se Ayisyen ki te la anvan w yo ki mal aji, ki fè yon bagay ki koz yo vin chanje bagay la, ki fè yo vin fè moun vin oblije bezwen viza. Si bagay la kontinye konsa, m p ap ban nou manti, li pral trè difisil pou Ayisyen vin o Brezil. Kidonk, Ayisyen pral kontinye prese antre o Brezil e Ayisyen pral kontinye pran nan fo biyè pi rèd toujou. Paske m konnen nou bezwen vini, nenpòt jan yo di nou vwayaj la ye a, n ap degaje nou pou n vini. Enben, mezanmi, trè pridan, trè pridan. Nou menm, m te kapab di nou se yon moun, m te kapab di ki konn ede moun fè vwayaj sa tou. Nou pa di non, nou pa konn ede moun. Men, lè nou vann ou biyè a, nou gon kote ke n achte l pou ou. Si ou vle, nou toujou di sa, e w ap wè nou fè yon videyo pou nou esplike moun yo kijan yo ka fè pakou a pou kont yo. Sa vle di, si w vle yon biyè, ou kapab antre an kontak ansanm avè nou, n ap ba w kote pou achte biyè w san kè sote. Paske nou pa nwi, nou pa gen yon, m te kapab di yon gwo volonte pou n nan fè kòb avè moun. Sa vle di, si moun nan vle nou rann li sèvis la, li gen dwa peye nou sèvis la. Nou achte yon biyè pou ou. Men n ap esplike w kijan ou kapab vini pou kont ou, paske nou kwè vwayaj sa a, se yon vwayaj ke moun nan ta dwe fè pou kont li. Alò, pa move jan n ap vwayaje a, ki se yon fason ki vrèman difisil, enben, nou oblije, m te kapab di, jwenn yon gid, yon moun pou ede nou. Men trè pridan, paske anpil fo biyè ap vann, mezanmi, nan moman ke moun yo bezwen al wè fanmi yo, se moman sa a moun yo plis chache fason ofri opòtinite, epi sitou biyè sa yo toujou pi ba pri, yon fason pou yo ka fè kòb la pi rapid, epi lè w al tcheke pou vwayaje, nada. Mezanmi, jounal la t ap pibliye talè a, li t ap pale nou de bagay sa ki sot pase, e ki pa pase ke yo jwenn biyè yo kontinye ap vann sou sit la. Se yon sit ke yo kreye ki pwòp a yo menm. E sa k pi dwòl la, mezanmi, lè w fin achte biyè a, ou gen resi. Se sa k pwoblèm nan, tandiske li pa anrejistre ankenn kote. Pridan, pridan. Oke? Se sèl konsèy sa m ka ban nou, paske m pa ta renmen ke ankenn Ayisyen pèdi kòb yo. E m ta swete tou ke nou mande enfòmasyon avèk biwo yo k ap vann biyè a. Èske biwo a gon santral? Anpil fwa, moun nan di w li tèl kote. Men, nou kwè Google li menm, li ofri yon opòtinite kote w ka lokalize moun nan. Pa egzanp, si m di w biznis mwen an Jwenvil, li tèl kote, tèl kote, enben, lè w vini, ou sipoze ka, lè w vini oubyen lè w tcheke sou entènèt la, ou sipoze ka jwenn biwo m nan kote l ye a, epi Google dwe ka lokalize l. Paske m te kapab di, si biznis moun nan pa sou GPS, ou pa ta menm dwe kòmsi antre an kontak avèk moun sa, paske w p ap ka jwenn ki bò l ye. Pridan, frè m ak sè m yo, paske kè m fè m mal pou anpil Ayisyen, mezanmi, k ap pèdi kòb yo mal, e m konnen lajan pa fasil pou fèt. M te kapab di se yon gran sakrifis ke moun nan fè, epi malerezman l p ap rive vwayaje vre. Osinon, moun nan ba l manti kanmenm, li kapab achte yon bò biyè, l pa achte lòt bò a, oubyen koz vwayaj moun nan mal pase. Pridan, mezanmi, pridan. Epi, m espere ke nou sou men nou apati de videyo sa a. E pa kenbe l pou kont ou, pataje l ak yon lòt moun pou n kapab okouran de aksyon sa a. Paske lajistis brezilyèn li menm deja kouri dèyè anpil Ayisyen pou yo mete yo anba kòd k ap vann moun fo biyè. Oke zanmi m yo, mwen espere ke nou te jwenn mesaj la jan pou nou jwenn li an. E si nenpòt ti dout nou ta genyen, antre an kontak ak nou. N ap kite nimewo nou anba ekran an, epi nou kwè ou kapab antre an kontak avè nou epi pale avè nou sou sa. Bòn nwi e bòn joune, sa depan de lè w ap gade videyo a. A la pwochèn.